Sa e pa Jessica? Oh! Te byen jwenn, te byen kontre cheri. Pral kraze manzè la. Sa w gen la e w pantan. Pase la, pase la. Ale timoun ki rete avè w la. Pase la, fè rapid. Anben Sophie fin pran m. Epi li rebèl ankò. Li konn sa m ka fè l. Pase la. Sa w ka fè m? Sa e premye pitit manman w la oubyen premye pitit papa w la? La w ap nève m. Pase la, pase la. Fè rapid! M bezwen w, fè rapid. Wè m pase? Pa panse se pè m pè w. M pa bezwen w pè m tou non. Ou raple w sa k te pase an, pa vre? M retire linèt mwen m pale avè w. Epi pa ale cho tande. Wè m ap mache, m sou chimen m. Ale ban m pale avè w bout. Ou wè kote k pa gen moun la? Ou raple w oh. Ban m di w yon bagay. Ou pran level ou pa wè sa? Ban m di w yon bagay byen pou kenbe l nan kran tèt ou. Bon avè w sa k gen tò oubyen sa k gen rezon? Wè, m pa konn sa w ap di m nan la. Wè si w te fè m pèdi kòb sa, kòm m te gentan pran l. Wè si w te fè m pèdi l, sa m bliye m pa t ap fè w. Sa vle di, ou konn kiyès m ye deja, pa vre? Imajine w, ban m di w yon bagay, ou pa sonje, fon ti vizyon, fon ti reflechi. Lè mesye an t ap pale avè nou an, ou meprize l. Pran pòz se yon afè, se yon limena, menm yon bekàn ou pa gen anba bouda w. Kounye a la ou panse ou ka fè m pè, epi tou, poukisa w wè m ap vini, m tande, mwen m tande plaplapla, m pa t panse se. A kiyès w ap pale konsa? W ap monte sou mwen? A kiyès w ap pale konsa? M pa konprann ou menm non. Ou genlè bliye m. Tankou lè Carlos, ou te sòti. Ti gason sa w t ap bay nimewo telefòn nan, ou mèt fè l ap di w yon bagay, ou pa vle di m sa l ap di w la. Sa e sa k nan panse w e sa w ap toujou di, men e pa vre. E pa sa k nan panse m nan, sèlman m ta renmen konnen. M gon bèl pitit fi konsa, bèl ti fi m konsa byen kanpe, pou w pa janm jwenn yon ti gason koze avè l ditou nan lari an. E men kote m ale? E pa lè w ap pede fè swit, w ap sòti, w ap jwenn gason koze avè w. E pa lakay mwen m toujou ye oubyen kay Sofi? Pandan m al kay Sofi a m gentan jwenn yon ti gason. Ou p ap pa jwenn nan wout la, Lous, oh. Ah men genlè wout kote gason ye a m pa pase. Sofi w ap mal jwe la. Ou met mwen anba anba kou m. W ap mal jwe. Wè Sofi, Sofi pa konn zanmi, Sofi pa konn fanmi. Devan ti tèt lajan l. Anben nèg sa e pou ou. Èske w te gentan renmen avè l? Non. M gentan konnen w pa renmen l, se tèt li w ap kale. Poukisa imajine w ou bezwen. Pa pa pale konsa avè m tande. Kòd ou tchiki. Ou pran level. Epi wè kounya la, ou nève m. M pa te vi bò kou non. Yon lè n pap ka travay avèk moun ankò. Exactement. Pa panse pou m fè sa. Se sa. Papi m rele w la pou m di w yon bagay avan ke m sòti paske m gen pou m fè yon ti sòti, m pral nan evanjelizasyon. Sa k pase? Pale avè m. E se konsènan Delouse. Yè pandan ke m nan lari, m te kontre avèk frè Djo pandan m te bay ranje yon telefòn pou mwen, m ap sot pran telefòn nan. Epi m kontre ak frè Djo, e lè n rive nan wout lan, frè Djo kanpe. Pandan m ap mache, nou, li kanpe, l di, Sa e pa Lous? Lè m gade vre, ta sanble se Lous. Lè m apwoche pi pre, mwen wè se li. Epi m wè l chita nan yon bar. Bon. Li chita nan yon bar avèk plizyè moun. Talè, ou di m Lous chita nan yon bar. Lous. Ou konn sa k ba, Ezekyèl? Se kote moun yo ap bwè a, se sa? Ap bwè bagay, Heineken. Kòmanse Wè la, nève m. ou nève m plis paske ou leve men w, ou pran men w met anba kou m. Ou genlè sou sa. Wè. Wè, wè, lage. Poko, lage m, lage m, lage m, lage m. E kounya goumen an pral kòmanse tande. Mwen renmen sa. E lòt pati ko Lage. Kanpe. Pase la, pase la. Oh. Pase la. Ou kou vin kote m. W ap fè m mache. Men. Pase la, avanse la, mache, avanse la. Gen fanm sou ou vre? Lage m. Desann men w. djèl lan pral kòmanse. Shit man! Kòman manzè fè lage m atè a mwen menm wi men. Konn sa m pral rive lakay mwen? Yon moun, jan Ayisyen tripotay. Efektivman. Donk kesyon de l ap fè w fè tansyon, l ap fè sik monte, tou sa. Donk chak jou w ap pale avè l, li pa janm konprann ou. Ezekyèl, ou gen prèv de sa w ap di a? M fè foto l. Kot foto w? Non, telefòn mwen pa la, telefòn mwen pa la. M fè foto l paske m konnen li pral plede. E lè l ap vin plede, lè m rale telefòn nan ba ou, kounye a la menm, lè sa a, n ap mande l ki moun sa? E sa k fè m pa vle w di l sa kounye a. Pa di l ke m te wè l, pa di l se m te pran foto l. Ezekyèl, ou p ap kapab non. Ou p ap kapab. Ah, sa fè m. Lous toujou ap fè m fè move san. E lè m fè move san konsa, sik, tansyon, e m p ap kapab. E m garanti w manman l pral plede. Se manman Lous ki sitire Lous eta sa. E manman Lous ki koz Lous eta sa. Ah, sa se yon pwoblèm li ye. E youn nan bagay ke m fè mansyon ki vin nan lespri m. Avèk jan de moun sa a Lous ap frekante a, jan frè Djo te di l la yon eleman m pa ka konprann dèyè tèt li. Mwen menm m panse li pral fè dap piyanp sou tifi a. Se yon timoun li ye, li pa konnen. Wè manzè Wè lage l lage m atè a E kounya jwèt lan pral kòmanse A nou de cheri. Monchè m kontan anpil pou la men pou nou ka wè kòman pou nou egzekite avèk pwojè ke nou te genyen an fas avèk jan nou te gentan pale, nou te gentan chita pou nou wè kòman nou te kapab pran pastè a men pou nou kapab pran kòb la men. Monchè Joel se yon reyèl plezi pou m te la, m panse ou te bliye bagay konsa men lè m wè apèl ou se sa k fè ki rann mwen vin la ijan. Mwen sa fè lajan mwen gen sou telefòn mwen. Monchè, m ap mal pase menn epi lè m ap gade m toujou dèfwa m toujou wè pastè a sou machin li le dimanch lè l pral legliz tout sa menn epi legliz misye a tèlman gran menn men misye sou blòf li ye. Lè aprè mwen misye sou blòf li ye wap wè e pa sèl machin sa misye gen misye toujou gen pil machin misye gen otèl li gen de seri de gran bagay e sak fè pwojè nou gen nou paka touye misye se kidnape pou nou kidnape misye pou yo ka bay kòb epi lè yo fin bay kòb pou nou nap toujou kidnape misye. Jwè, èske w sou bras? Ou vle brase? M pa tap rele w la monchè. Jwè, imedyatman, pastè a wè l, nou pa gen pwoblèm. Men mwen menm, vizyon m se malfini m ye, lè m soti si m pa jwenn poul, m ap jwenn pa m. E wadèvè moun ki sou wout mwen, kèlkeswa sa l te, te mèt te prezidan, kèlkeswa moun nan, fò m antre a bwas. M pa vle soti pou m fè kou rate. Se youn de rezon m vin avè machandiz sa, m pa konn sa w a konprann. Wè, wè, depi Ou brase avè l deja menm? Si w ap gade, si w al brase, wè etikèt sa? Se yon etikèt yon polisye m te fè. Lous ap tiye m. Non! Pou mwen menm jiska prezan menm ke sa frape m, sa fè chòk, men se pa kite a ki enpòtan paske se pitit ou li ye deja. E se nou menm ok ki gen plis limyè lan, mwen menm antanke frè li, donk ki chwazi etidye lapawòl, li labib, donk map montre li etc. Li pa konprann. Bondye pa gen anyen li pa fè, nap kontinye lapriyè Bondye, donk lè nou wè kounya, lè l wè nou konn sa lap fè yo, kounya m kwè lap yon ti jan plis frikat, lap yon ti jan plis fèmen, paske nou wè, nou konnen sa lap fè yo, li pap ka plede ankò. M pral sòti a, m pral sòti, m pral nan yon ti, ou pa pou evanjelizasyon paske m gon kantik kap boule sou kè m depi maten m leve la, Jésus te confie une œuvre d'amour, utile et bénie jusqu'à son retour. Donk m santi pou m al fè yon pakou, wi, donk pou m al chache sila yo kap mouri san Dye, san espwa nan lari. Donk se sa ke mwen menm mwen vle ye. Ou pa konnen m gon mayo a wè. Non, se byen. Se pa mayo a. Se pa gwo vès la ki pwoblèm nan. Se sa w pral la. Egzakteman, donk m panse ke se sa. Se lapawòl ki, e lapawòl la k ap transfòme vi moun nan, se pa mayo a, e pa gwo vès la. Se pa gwo vès la. Dakò, pa gen pwoblèm. Donk, vwala. Ou sa k tiye m mesye. lavwa Bondye enkonparab, bon nou ka fè tout bagay. Ebyen cheri m nan, m ale wi, m kite w paske w malad, ban m kite w la pou repoze, men avan w kouche fò w leve wi pou al pran yon bagay pou manje. M ap fè sa tande. Antre, Big Boss. Mesye, mesye, mesye. Sa gen la? Gen la jwe. Ava nou menn. Sa telefòn ou genyen menn? M wè nou plede rele w menn nou pat jwenn ou menn. Telefòn mwen genlè dichaj wè sa, e sa fè n pa tande m. Sa ka fèt dichaj. Jwè, jwè, gade byen pou wè pou wap di m telefòn ou dichaj. Wap fonksyone avè m pou telefòn ou dichaj e si m jwenn yon moman epi m jwenn yon grenn, yon grenn kap pase epi m vle rive sou li. E si m jwenn yon nèg ka yon 100 000 dola li pral met labank. Kòman nap fonksyone? Pa bliye mesye m te di nou m pa gen anyen nan m al met. Tande m ou pa gen anyen, se poutèt rezon sa jounen jodi a mwen te rele w pou te vini epi pou n fè. Telefòn nan pou w pat genyen ou genyen ou pa ka chaje l anben sa wap fè pou li? Telefòn nan ou pat genyen. Si yon moun ap pase la pou l tande pwoblèm telefòn ou gen ou pa konnen l ap pran nou pou raz, pa fè bagay konsa. Bonsoir belle demoiselle. Bonsoir monsieur. M pa konn si m deranje w, donk m wè wap mache trè prese, mwen menm tou se non pa kou ye. Bon, pou m byen di w, ou pa deranje m non, men selon sa w pral di m nan, li ka deranje m. Alò, ekskize mwen, èske w ka fè m kado 3 minit pou pi piti silvouplè? Selon sa w pral di m nan, m ka ba w plis ke 3 minit, men se yon bagay ki pa fè m byen, li egzajere, m pa ba w menm yon bon 2 minit menm. Dakò, pou mwen menm se sa ap trè enteresan pou ou. Sa ap enterese w, oke? A m sispèk mesye n ap byen pase la yo. Jwè. Mèt bwè wi papa. Mèt bwè, mèt bwè. Ouvè kò w, ouvè kò w jwè, ouvè kò w la. E lakay mwen w ye la, mèt bwè wi. Lakay ou ouvè kò w. Jwè, sa regle menm. M te Epi devan lè w vin la mèt la gen, e pa la sèlman, e pa la m ap resevwa w non men nou gen lòt chanm bagay pou nou resevwa w. Anben ok, m soti, m deyò nan chanm nan tande, m al fè yon ti kouche. Dakò. Cheri, e pa w te gentan soti? Ou pa nan chanm nan ap dòmi. Tout sezisman sa a. M sezi paske m wè w chita nan salon an poukont ou. Ah, m distrè m nan ti match. M nan chanm nan, m t ap fè yon ti pale avèk Lous. Kò Lous pa tèlman byen. Sa k pase, sa l genyen? Li di m li santi l fyèv, tèt li ap fè l mal. Se pa peryòd li non. Non. Sa k pase? M pa konnen non. Li pa grav non. Bon, li pa twò grav non. Sa w pral nan ou pa avè l? Li pa twò grav. M ap swiv li pou m wè pita kòman sa ye. Si pou m ale nan ou pa avè l, m ap m ka ale ansanm avè l. Se byen. Aprè sa ou chita w ap di sò nan ti Baselòn nan. Ou konnen, m ap pran yon ti Baselòn mwen. M santi w yon ti jan, tansyon yon ti jan egzajere, sa k pase? Non, ou ka pale mwen. Pa grav. Ok, mwen vle fè yon ti pale avèk ou osijè de yon gran pèsonaj. E pèsonaj sa a se li menm ki kreye w, ki kreye m tou. Donk, yon kreyati mèvèyez kòm ou menm, donk sa frape nan zye tout moun, tout moun kapab wè ke ou gen yon bote ekstraòdinè. Ban m di w ti pawòl. Nan bote w vin nan oubyen yon bagay ou vin di m? Ekskize m, ekskize m. Donk se pou nou antre konvèsasyon an. Donk lè yon moun ap konvèse, li pa rive egzakteman di w sa l ap di w lan, li ka pase yon chemen. Èske w pa konsanti ke w vrèman bèl vre? Epi de ki pèsonaj ou pral pale m nan tou? De Jezikri. De Jezikri. Egzakteman. Konsa kanpe m la? Non, pa. Jezikri? Non, pa. Li k voye w sou wout mwen, ban m di w byen. Poutèt ou wè m a ti chemiz nan ti jip la, m pa sè legliz, ou konn wè m nan legliz chita avè w? Non. Ou pral pale m de Jezikri. Mwen, m panse pou yon lòt bagay ou rele m. E sa k fè w t ap mande m 3 minit lan? Ou ka fè yon ti tande m? Mesye, ou ka pote m chemen an m fè wout m t ap fè a, silvouplè? Non, mwen menm, mwen vle fè. Pa gen anyen w ap vin di m e pou Jezikri. M te gentan wè depi lè m ap soti anba m wè sa nan men w, m gentan konnen ou t ap vin kanpe m sou wout mwen. Lè w ap vin di m Jezikri, Jezikri kisa? Men m te mande w èske m pa deranje w? Ah, m pa t ko konn sa w ta pral di m non, men si m te konnen e te pou Jezikri ou t ap vin kanpe m, m pa t ap menm nan kanpe pale avè w la non. Alò, ou pa santi sa dwòl? Sa k dwòl Se Jezi k ba w pwoblèm nan tout vi w. Depi moun pale w de Jezi, wi, l ban m pwoblèm mwen. Ou wè si m te konnen se de bagay sa w ta pral pale m la, m pa t ap menm kanpe la pou w ap vin di m ba w de twa minit. Ou ka ban m pase silvouplè? Tande. Tande sa sèlman. Paske m genlè deranje w, m kontrarye w. Èske w ka ban m pase? Non, fon ti tande. Sa m pral tande a? Ou wè menm Jezi sa ki fè tout moun wè w bèl lan, menm Jezi sa te ka fè anndan w bèl, tande. Si w te konnen pito w t aksepte Jezi. Paske Jezi sa se li menm ki ka fè w bèl deyò e li menm ki ka fè w bèl anndan. Ou pa vle tande m jodi an, men gen yon jou w ap chache Jezi sa, l ap difisil pou w jwenn li, oke. Mèsi paske w te tande m pou 2 minit. Konsènan de kisa cheri, pale avè m. Non, m ap pale avè w, m gwo ti match la. Pale avè m bbe, pale a madanm ou non. M ap gade yon ti match, m ap pale avè w. Li pa tèlman grav. Ou pa tèlman bèl. Ebyen m ap kite w wi paske m konnen ou menm depi w ap gade match ou, tout sa m ap di w la pa poutèt e sa m konnen wi, sa m sot di w la ui. M ap pale avè w, m ap pale avè w. Ale monchè, m ap pale, ale. M konnen ou p ap tande m depi w nan match ou p ap tande sa m ap di w la. Kèt mesye, gad kijan m ap viv mesye, m pa gen anyen nan menm men m bezwen bagay m fonksyone menn, fò m chache yon jan m fonksyone menn, kòman lavi sa ye pou mwen konsa menn? Bonswa mesye. Bonswa. W ap pale pou kont ou. A wi, bon jan m ap viv se nòmal pou m pale pou kont mwen, m pa gen yon bagay pou m fè, m oblije ap pale pou kont mwen pou m jwenn yon bagay pou m fè. Ou di w ap pale pou kont ou kòmkwa ou santi tèt ou cho pa gen anyen pou fè men kòmanse di m sa w genyen menm. Monchè vi a pa ofri m anyen menn. Vi a pa ofri m anyen, m ap viv, m pa konn kòman m ap viv, se m wè m ap viv, m pa wè sa pou m fè, bon se nòmal fò m ap pale pou m wè nan ki mezi m ka chache yon bagay pou m fè menn. Yon jèn gason tankou w, sa k pase? Èske w pa kreye yon aktivite pou fè? Bon, pou kreye yon aktivite, petèt se gen pou gen nan men w avan pou kreye aktivite a, ou pa ka leve konsa pou kreye yon aktivite. Si m te jwenn fason pou m te kreye l, se sa k fè m di w m bezwen kreye yon fason nenpòt jan l ye pou m gen yon aktivite m ap fè menn. Men ou konnen, il faut commencer toujours par le commencement, èske w pa kreye yon aktivite pou fè, pou sòti nan sa w ye, paske w se yon jèn gason ki. Mwen di w sa deja, m pral fè tout mwayen pou m kreye aktivite pou m viv mwen menm. Ebyen mesye, jan m wè, jan nou wè mwen di nou an mesye, e m pa vin pou m rete, m pral ale, m ap lage m. M ap ban nou yon bri mesye, n a di m sa k ap fèt, kilè n ap kòmanse egzekite misyon yo mesye, paske nou pa ka nan brase, nan jwèt mesye, brase n vin pou n brase mesye. Yon jèn gason e tankou w, on dirait ke egal avè m, ki anfòm, ki an plèn sante. Donk, mwen menm, mwen chwazi chemen levanjil. M chwazi aksepte Jezi kòm sovè e senyè mwen. Donk, se li menm ki ouvri tout pòt pou mwen pou m viv. Ok. Otomatikman ou aksepte Jezi, Jezi li menm l ap ouvri tout pòt pou ou pou w antre. M p ap di w lè w antre vin jwenn Jezi se travay, se kay, se lajan l ap ba ou. Men Jezi sa l ap montre w tout sa pou fè, paske pouvwa Bondye a li enkonparab. Bondye pa gen anyen l pa fè mon ami. Pandan w ap pale m la, sa k pouvwa Bondye? Pouvwa Bondye a, alò sa ta pran du tan pou nou eksplike w fò n ta sòti tout nan rasin. Pouvwa Bondye a se tout sa ou ta wè ki parèt enposib, epi li menm li entèvni, li rann li posib pou ou. Pouvwa Bondye w ap eksplike m nan la e pa li ki enpòtan pou mwen. Se chache fason pou m viv. Se chache fason pou m viv, pou m fonksyone. Pouvwa Bondye w ap eksplike m nan la, se pa li ki enpòtan pou mwen. Se gwoup mwen m pral kreye, pral kreye gang mwen pou m wè, pou m jwenn fason pou m viv. Paske se konsa moun viv, se konsa m wè peyi a, moun fonksyone, se konsa m pral chache pou m viv. Se ta plito aksepte Jezi kòm Sovè w e Senyè w. Donk li menm l ap oryante w kisa pou fè. Konsa, ou gen pou viv lontan. Paske imajine w, ou ta antre nan yon gwoup gang, ou tonbe nan fè zak malonèt, ou ka mouri fasil. Men si w gen Jezi k ap oryante w, ou konn Jezi fè tout bagay, ou konnen Bondye fè tout bagay. Afè Jezi sa w ap pale m nan frè m, se afè Jezi pa w, se pa pou mwen. Ou gentan gen Jezi w, li bon pou ou, ret a Jezi w. Mwen menm sa m di m ap fè a, se li m ap fè. Pa wè l konsa tande. Sa m di m ap fè a, se li m ap fè. Ou wè m te kontan, m te kanpe tande w. M ap tande tout sa w ap di. Men afè di w ap pale m di pou m pran Jezi a, se sa k nan mwen men an, se li m ap fè. De tout fason, nou pa t ouvri yon konvèsasyon, nou pa t ouvri yon konvèsasyon bazik, de baz, men se jan m te wè ou te ye a, donk m te vle fè yon ti pale avèk ou. Monchè frè m, sa w wè m di w la se sa l ye.